vini konsa. E menm lè li ta di l ap vini ak pwòp kay li, fò l gon kote l desann pou l al chèche kay. E ou dimwens, menm lè l ta gen kòb kay la, menm lè l ta jwenn kay la, l pa ka al abite nan kay pou kò l konsa, san l poko, li pale espanyòl, li poko gen anyen ditou. Nou di, ebyen, san pwoblèm, pa gen danje. Epi. Sa m te koupe w, m pa vle koupe w. Alepòk, li ki potko anfème kay pa l? Non, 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 li kite ansanm avèk nou. Ok, bay kontinye, bay, bay. Yeah. Epi, menm moman, madanm mwen di, non, men pa gen pwoblèm, paske w konnen e fi tou. Ou konprann? E gon bagay mwen menm m t ap jere nan moman an. Paske Widiana gen moun pa l, k ap pale ansanm avè yo, ki se moun li, èske w konprann? Si se mwen menm ki an kontak ansanm avèk Widiana, e moun nan gen dwa, pa egzanp, si se mari l, mari l gen dwa pa vle l vini. Èske w konprann? Men si se madanm mwen ki an kontak avè l, se fi a fi, donk ap gen plis kredib. Donk, se la rezon pou lakèl m kite madanm mwen an kontak avèk Widiana nèt depi lè l Ayiti. Ou konprann? Depi lè Widiana Ayiti, m kite madanm mwen an kontak avè l nèt. Okontrè, nou te fè yon prank, e Widiana te ladan l, nou te rele l pou nou te kapab fè l sou Kalezo, Niki, ansanm avèk Kasayòl, nou te fè prank lan. Epi, Widiana te ban nou kominote. Lè Widiana bay madanm mwen kominote, m di Widiana, m di madanm mwen, di, enben, ou pa di Widiana mèsi, m ap ba w nimewo l. M di non, ou pa bezwen ban mwen nimewo Widiana, donk ou ke kontak li. De preferans, m ap di Widiana mèsi sou telefòn ou an. Poukisa m te jere sa konsa? M te jere sa konsa paske se fi avèk fi, moun yo ka jere trè yo. Ou konprann? Pou respè. Èske w la? Epi, lè Widiana vrèman vin planifye pou l vini, donk Widiana vini, Widiana tout bagay fin fèt nèt, tout bagay konkli, Widiana vin tonbe atè a. Lè Widiana vini, e mwen avèk madanm mwen, nou pran machin n al chèche Widiana. Lè nou pran machin n al chèche Widiana, Widiana vini, vrèman nou fè foto, nou di bon, men nou ansanm avèk Widiana nan maten bonè, nan demen maten alò, nou ap sòti ansanm avèk Widiana, epi nou fè videyo, nou di men nou ansanm avèk Widiana nan Repiblik Dominikèn, n ap byen pase, bagay, e vi avèk bagay ki te pase sou Widiana avèk foto sa ki te sòti, ki te pran lari an. Èske w la? Epi, menm moman, Widiana di l ap bagay, sesi, sela. M di, bon, Widiana, m pa di w byen tonbe, men kanmenm ou pa mal tonbe nan mitan nou. E paske mwen menm pèsonèlman, si se pou mwen menm, ou pa bezwen bay vag nan sinema paske mwen menm mwen ka pwodui pou ou. M di san pwoblèm, n ap frape rèd. Menm kote a la, m di Widiana men tèl bagay, men tèl bagay, men tèl bagay k ap fèt. Menm kote a la, menm avèk Widiana nou tou mete le remords sou pye. Menm kote a, Widiana fè postè, anyen pa fèt. Bon, eskize m wi, m pa vle gentan antre nan le remords non, n ap pale de li wi. M fon kanpo la, se kesyon anpil. Ok. Fine, ou nan 100 pousan verite. Pran san w zanmi m, pran san w pou bay verite a. E si w pa bay verite, pèp la ap lapide w. Five, èske Widiana te vini nan dlo, nan fil fè, legal, pale nou byen. Nan fil, pase anba fil fè, pase nan dlo oubyen li byen legal? 100 pousan verite. Bon, tande, tande. Mwen menm, tande. Pa yon kesyon de 100 pousan verite. Se mwen ki nan 100 pousan verite, se pa Widiana ki nan 100 pousan verite. Wi, ou menm. La kesyon poze m nan, la si w ap poze m yon kesyon pou m pale de tèt mwen, m ap ba w verite de tèt mwen. La se yon kesyon de Widiana. Sa kesyon sa li konsène Widiana lè w pran l nan 100 pousan verite. Paske m pa, menm, ann serye, menm lè nou ta, Widiana ta vini sou dlo, e m panse kesyon sa a, li depann de Widiana. Paske pèsonalite Widiana, li depann de Widiana. Vi prive Widiana, li depann de Widiana. Ou konprann sa m vle di w? M pa di l vin sou dlo, m pa di l pa vin sou dlo jiska mentnan. Ok? E, men la sèl choz, lè m al dèyè Widiana, Widiana desann yon bis. That's it. Five. Yeah. E Five, m konprann sa w di a. M dakò ansanm avè w, ou di ke e ou pa konnen si l vin sou dlo ou sou dlo ou pa, lesansyèl se ke w al dèyè l nan machin. Egzat. Lè m al dèyè l, li desann yon bis. Se yon bis friz, bis ki konn vin isi yo, m pran l. M pa konnen. Jiska mentnan se byen frè m, m dakò ansanm avè w. E m gen voice, Alèz. m ka fè w tande voice kote ke Widiana voye bay ti tèktèk ki di, woy! E men dlo p ap janm met dlo pa kay man. Non, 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 men kisa k pase? W ap tande voice la? Kisa k pase? Non, m pa vrèman bezwen tande voice la non, paske men kisa k pase. Ok. E mwen nan 100 pou 100 verite. Yes. Mwen vle kesyon ki konsène m pou m bay verite de tèt mwen. Ok, ok. That's it. Sa vle di ou pa vrèman konnen afè dlo a. Ann pase sou, nou pa gen pwoblèm. Jiska mentnan m dakò avè w. Yeah. E sa rete pèsonèl, nou gen pou n gen Widiana, men pa yon zen li, ou konprann? Se just yon voice m te tande. itilize. Gen anpil, m ap tou fè nou konn sa tou. Gen anpil bagay kòmsi ki lage tou. Gen anpil moun ki itilize kòmsi e ki itilize de voice kòmsi pou yo lage pou yo di madanm mwen k lage. Ok, ok. Ou konprann? Gen de voice ki lage e pa madanm mwen k lage. Ok. Sa se moun ki pwofite de okazyon an pou yo fa fè pa yo. Yeah. Yeah, pou yo fa fè pa yo, donk yo di se madanm mwen, men se pa madanm mwen ki lage yo vre. Ou konprann? N ap avanse. Paske yon moun pa ka akize madanm mwen pou di se madanm mwen ki lage l, paske ou pa abitye a madanm mwen, ou pa konn vwa l. Ok. Jiska mentnan se byen, m dakò ansanm avè w. Jiska mentnan se byen. N ap avanse, Vay. Vay, kòman relasyon w ansanm avèk Widiana? Lè n pale de relasyon, nou pa di lòt bagay, relasyon zanmitay, kòmsi vini, m pa nan, kòmsi nan kote moun yo ye a. Kòman relasyon an ye? Kisa? Kisa? Pa rapò a jan l te ye, lè l te vini, lè l te fèk vini. Lè m di relasyon an, zanmitay nou. M pa al lwen, m pa pran nan lòt sans. Ki djed bebe? Yeah, yeah, yeah. Pa gen okenn bagay ki chanje. Menm jan Widiana te vini an, konsa nou toujou ye. Imajine w n ap travay mèt la. N ap travay, mwen avèk Widiana, n ap travay de concert. Nou gen yon relasyon pwofesyonèl, that's it. M respekte Widiana, Widiana respekte m, paske imajine w m pa konn Widiana ofon, Widiana se vini l vini, e nan moman, e se avè m li kwaze. E m ap tou pwofite di nou sa tou. Pandan Widiana kwaze avè m, Widiana fè byen pou mwen. Ok, m vle pou tout moun konn sa, paske Widiana pa yon move moun, ou konprann? Paske si jounen jodi a la Demyex ka, Bon timoun, yeah, yeah, si jounen jodi a Demyex ka konnen m pou l rele m, oubyen pou l ekri m pou l di m monchè mwen envite w nan show 10 dat, se pa lòt moun ki fè l, se Widiana ki fè l. Anpil love pou Widiana, anpil love pou Nicky tou, Vib, bon bagay paske jiska mentnan se èv k ap travay. Nicky, anpil love. Jiska mentnan m dakò, m renmen sa e n ap avanse. Kounye a la n ap antre nan yon ti zen ki te pete sou entènèt la, n ap di zen oubyen bòz, sa pral depann de ou menm jan w pral reponn. Nou byen di wi, zen oubyen bòz. Èske w konprann sa m di w la? M pa vle di l pou m di l se yon zen, m pa di l wi se yon bòz. M di l zen oubyen bòz ki te pete antre madanm ou ansanm avèk Widiana ansanm avèk ou menm tou. Ou jis ba nou yon brèf eksplikasyon, w ap toujou site tout bagay la menm. Èske l te yon bòz oubyen se yon zen? Li trè senp. E èske l te yon bòz? E monchè, men kòman bagay la ye. Mwen menm, madanm mwen son, m di w m gen katran madanm mwen. Pandan katran, m poko janm konnen mwen madanm mwen, nou nan pwoblèm, nou nan diskisyon, nou nan dis, nou nan dat. Ou konprann sa m vle di w? E sa ki vin pase, men madanm mwen son moun ki pa gen tèt nan yon sans. Ou konprann? Madanm mwen son moun ki pa gen tèt. Epi, mwen vin rantre madanm mwen nan nivo sinema, men gen bagay madanm mwen pa konnen vrèman nan sinema, ou konprann? Paske gen nan li jere pa bòz, li jere pa zen, ou konprann? Paske atis la konn wè l annik ap fè yon ti fayit la, epi menm moman li kreye bòz li. Èske w konprann sa m vle di w? M konprann ka jere tèt li. Men, se pa kòmsi Widiana vin isit, Widiana te vin jere bòz. Konprann? M sot di nou sa, Widiana se yon moun kòmsi, ki kòmsi, ki pa yon move moun nan sans. Konprann? Men, madanm mwen vin jwenn moun kòmsi k ap monte tèt li. Ok? E madanm mwen se yon moun ki jalouz anpil menm. Madanm mwen renmen m anpil, men pandan l renmen m anpil la, li pa konn kòman pou l jere lanmou an. Paske le pli souvan gen fi konsa. Gen fi kòmsi ki konn renmen yon nèg, li pa konn kòman pou l jere lanmou an. Èske w konprann sa m vle di? Se la rezon pou lakèl m pa ka kondane, m pa ka kont li, madanm mwen p ap janm, m p ap janm ka kont madanm mwen nan yon sans. Èske w konprann sa m vle di w? Paske kisa k pase? Madanm mwen toujou gen moun ki pran le plezi ki pou ap monte tèt li sou entènèt la. Tankou un exemple très clair, talè a la pandan m ap prepare m pou m vin nan live la, madanm mwen di m konsa, oh gon moun ki sou Messenger, moun nan di l konsa, oh kòman m fè pa tag li, lè m dis, lè m dat, lè m sesi, lè m sela. M pa konn si w konprann. Sa vle di, moun yo pran plezi yo pandan yo wè game nan e konsa l ye, Epi kounya la pou yap monte tèt madanm mwen pou fè madanm mwen fè des choses, se menm jan m te di w tou, gen moun kap pibliye des voice, a pensant ke se madanm mwen kap pibliye l pandan se pa vre. Yap vle, yo vle kòmsi pou yo fè madanm mwen parèt kòmsi nan yon sans negatif, men ki pa vre ditou. Èske w konprann? Donk, depi lè Widiana vini an, m te planifye, m te di ke. Gade, gade, rann mwen sèvis, pa gade kòmantè nou pou pa, pou pa. Non. Yes, ok. Yeah, bon, non, sa pap deranje m. E, men depi lè Widiana vini an, vrèman, nou te planifye pou nou te jere yon zen. Èske w konprann? Waw! Mezanmi, n ap eskize m wi. Kouran ale. Se pa ti bagay non, men. Yeah. E jan m di nou an, m pa konnen si m la wi, men m pa konn si nou wè m. Men depi lè Widiana vini an, nou te gentan di ke n ap jere yon zen. Men pandan n te di n ap jere zen an, men se pa konsa l t ap ye. Ok? Epi, men jan nou vin ap fonksyone l, madanm mwen konnen, jalouzi, ke m pa kont sa tou, ke m pa kont sa, paske tout venn sansib pou san yo. Èske w konprann sa m vle di w? Sa vle di, presyon, paske madanm mwen ap antre nan sistèm atis lan, men li pa ka kontwole l vre. Se menm jan, m gen dwa, madanm mwen la, l gen dwa wè m nan yon sèn, epi m pral bo avèk yon fi, epi l pete zen, ou pa dakò? Paske si moun nan kòmsi li pa ka jere, li pa ka jere emosyon jalouzi an, paske jodi a, imajine w pandan nou t al nan yon tounaj Le Remords, ou wè jan yon demwazèl ap, pandansetan, sa ka rive lè mari l, e lè mari l wè sèn sa epi l pete zen, m pa konn si w konprann. Sa vle di se rezon sa ki vin fè madanm mwen vin yon ti jan confuse, epi menm kote an la, lòt moun menm ba nou konsèy, chèche medya, lage voice, di Widiana pran mari l pou tout bon. Pandan ke yo menm y ap jere yon hit. Èske w konprann sa m vle di w? Pandan y ap jere yon hit, Widiana pran mari l tout bon. Èske se sa m di w la? M panse w klè. Sa vle di, men an gwo se pa sa l ye, men yo just fè tèt madanm mwen cho, yo di madanm mwen ke Widiana pran l. Men se pa sa l ye. Men se yon bagay kòmsi ki te genyen antre nou kòmsi pou n te jere, pou n te jere yon hit. Èske se sa m di w la? Se yon bagay nou t ap jere yon hit li ye menm. So, men moun yo vin fè sa. E byen ke tou, gen anpil bagay k ap pataje tou, se moun k ap kreye de kont epi ki pou ap di betiz, ki fè konprann ke se madanm mwen k ap fè l. Men se pa vrè ditou. E pa, e kòm ou di pran tèt, nou raple nou, e nou gen, e nou ka di Djoulie te zan, m wè l te konn fè ti zanmitay sou entènèt la ansanm avèk Widiana, e aprè, e vin gen pwoblèm, nou vin gen madanm. Pase la, on moun. Wi, kòman pale? Nou vin gen madanm ou ki vin konekte ansanm avèk Djoulie, e de bò nou ka di. E nou, m pap di se li menm ki te, e kòmsi ki te ansanm ak madanm ou, men yo te gen bòn relasyon kanmenm. E apre sa. Monchè, san dekoupe pawòl ou, Djoulie pa t zanmi madanm mwen, paske se nan yon pwojè mwen menm avèk Djoulie, madanm mwen, nou te vin rankontre. Èske w konprann? E nan yon pwojè ki se Gason ki fè m madivin. Men pa t gen relasyon. Men sof ke w konnen, bon, game nan game zen l ye, w ap toujou jwenn moun kòmsi ki. W ap toujou jwenn. Mwen menm, m kondane madanm mwen. Ou konn ki rezon ki fè m kondane madanm mwen? Gen de nèg ou gen nan men w, depi w gentan konn nivo nèg la, ou gentan konn kapasite nèg la, ou just kite nèg la, ou just tande nèg la, ou just mache, ou just swiv li. Paske ou gentan konnen nèg sa se mari m li ye, li pa ka de pitit mwen, li pa ka mete m nan fè nwa. Kèlkenswa jan l ye a, li pa ka lage m nan nwa. Ou konprann? Se pa pran pawòl nan men yon moun. Pandansetan ou menm, pandansetan ou menm, e m ap pwofite eskize tout moun e pou ti koupi kouran k te genyen an. Byen ke nou pa Ayiti, kèlke minit nou konnen t ap toujou tounen. Donk, e nou p ap bliye fil panse nou. E kote ke mwen menm kont madanm mwen, paske n ap toujou jwenn, byen kenbe sa pou mwen, n ap toujou jwenn. Paske m toujou tande, m raple m lè m te an dwa, yo te di pour être un conseiller, il faut être un modèle. Ou menm ou gon fwaye, ou gen de pitit nan fwaye a. Si pou w ap pran konsèy nan men yon moun, ou gen pou devwa pou pran konsèy nan men yon moun ki gon fwaye tou, ki gon pitit tou, k ap jere nan fwaye tou. Men si w wè moun nan, se yon fwaye, excusez-moi pour l'expression, ou wè moun nan gon fwaye krèy, pa ka pran moun sa pou pran kòm konsèy nan men l. Ok? Se la sèlman m kondane madanm mwen, aprè sa m pa kondane madanm mwen nan anyen ankò. Paske, èske m ka chwazi di m pral marye pou m chwazi pran yon moun ki pa konn qu'est-ce que le mariage, ki yon moun ki pa pase, ki pa gon eksperyans nan maryaj, ki pa gon 5, 10 ans marye, epi kounya pou m di moun sa parenn, pou m di moun sa parenn. La, w ap pale de Djoulie. Non, m pa pale de moun. Mwen, m ap pale de tout moun ki ba madanm mwen konsèy, paske jiska mentnan m ap pale avè w la, m pa fè pèsonalite paske m pa gen prèv ki moun ki ba madanm mwen konsèy. Ok, ok, ok. La, m pa konnen, so sa va depann de moun. E lè Djoulie te di konsa se krèy n ap fè a. E se yon krèy nou chita pou n fè yon krèy. Bagay tout moun ap tete, len ap tete pou lòt, n ap bay bagay, fè threesome, bagay k ap fèt, krèy, krèy, krèy voye. Ok. Sa mwen pa kont sa paske l'homme est le produit de son milieu. Moun nan pa ka reflechi lòt jan ke alantou l. Sètadi, lè w wè yon moun di yon bagay de ou, ou pa. pa estime, ou pa gen pwoblèm kategorikman lè moun di yon bagay de ou. Ou al gade ki moun ki di l la, pou wè si moun sa te gen yon lòt ekspresyon l te ka itilize. Si pa egzanp, m gen yon vòlè anfas mwen, m gen yon bandi anfas mwen, m p ap di yon bandi, yon vòlè. Si pa egzanp, paske nan lang, gen sa yo rele lang de salon epi lang de ri. Si pa egzanp kounye a la mwen genyen yon timoun ki leve anndan kay, tanke m ap fin avèk, kite m di w sa m ap di w la wi. Si m gen yon timoun ki leve anndan kay, lè l ap pale avè m, w ap wè l gen yon lòt ekspresyon. Men sa k nan geto a, l gen yon lòt ekspresyon l pral itilize avè m ki se ekspresyon lari an. Men lè w ap pale de Djouli, m pa minimize Djouli, m pa di anyen. M pa minimize Djouli, m p ap janm fè sa. Paske Djouli se yon atis, m ap bezwen Djouli. E mwen menm tou, nan domèn nan, Djouli ap bezwen m tou. Djouli ka bezwen yon sèn, li di, a wi Dji, e m wè sèn sa a li pou ou wi la, ou ka jwe l pou mwen, se a votre plaisir. Paske mwen menm, nan game nan, e m prè pou m kolabore m ak tout moun. E m ta